Jocelyne, kisa w fè la? Sa m fè cheri? M pa fè w anyen. Ou pa fè anyen, men w konn sa w fè a. Sa m fè? E kounya m soti nan malasyon ba anba wi. Hein, sa m fè? Bon, w gen bon ti fanmi w sa. Epi w pran nou kite l anba nan maltrete konsa, epi ou menm ou poze w la. Bon, m pa konprann sa w fè a. M pa fè l anyen cheri, bon li te anba, li te ansanm avèk granmoun nan. Ka w konnen kilè ou konnen m te yon move moun dekwè pou di ti dam nan li vin la ou konnen m p ap aksepte sa. Ah cheri, men li pa t di m sa. Konnen m se yon move moun m pral fache avè w pou sa? Men li pa t di m sa pou m te gentan di w sa davans. M panse w ka fache. M pa renmen sa w fè a ditou non. Ou gen bon ti fanmi w sa, ou pa ka kite l nan pase mizè pou w pa t gentan mennen l la deja. Enben apa l vini kounya cheri, nou pa bezwen nan kont pou sa. Enben ann antre nou bee. Poukisa w te vin chita deyò a? Non, m vin chita deyò, dat m vin la m pa janm wè w. Enben on bagay m t al achte cheri, a pa mwen. Antre. On bagay m pral fè pou w la pou manje wi. Maten an kounya m pa ko konn anyen. Enben cheri m pa t la, m t al achte on bagay pou w pou manje. M pa t vle fè manje a pou l gentan frèt. M al deja yo fè sa non, paske m grangou anpil la. Enben ann ale non. Wi map tann ou m bò gayè bosiko a la wi. Wi ou fèt fè rapid map tann ou la. Ok si w pa fè rapid mwen prale ok. Mwen panse ke se yon moun debyen kap rele w la. Se pa yon moun debyen non mwen panse se yon moun li tap rele m lan. Se yon kokorat kap rele m la papa. Sa enposib monchè. Mezanmi cheri, m panse lè w vini ou tap fache wi mwen menm. Malgre m fè sa, m fè l tou pè wi. M wè m pa ka kite l nan lari, m pran l m mete l lakay mwen, m met nan tèt mwen lè w vini w ap fache wi mwen menm. Poukisa pou m ta fache cheri? Ti fanmi w, pitit grand sè w, kòman pou l ta vin kote w pou m fache pou sa? Bon ankò menm ou te dwa gentan mete l lakay la deja. Ebyen e kounya l vin jwenn mwen, e kounya m resevwa l men mwen met nan tèt mwen lè w vini w ap fache. Bon, se yon bon timoun li ye. M wè l se yon timoun ki trè solid, trè saj. Oh! Cheri, kilè ti pitit la vin la ou gentan wè l trè saj lan? Bon ti pitit la fèt vin nan kay la ou gentan wè l trè saj? Oh Chachou, pa fè m bagay konsa Chachou. Ou pa gen feneteli lakay ou Chachou. Ou pa gen bòdèg lakay ou. Ou pa p vann sosis. Ou pa konprann sa m ap di w la. Se yon nwit ou te vann mwen. Ke m sipoze pou m peye w. Paske ou wè mwen m bon grenn. Depi ou te gentan fè sa avèk mwen la, pou kon w mouri m tou. Ou te sa m ap di w la. Ou pa dwa pou w ap kraze telefòn ou. Bon grenn, bon grenn, bon grenn. Pou moun konnen w ap rele m pou ti bagay konsa. Li pa posib. Konsa w oblije pale menm, pa vre? Enben konsa m ka pale cheri. A m pa renmen l, paske w konnen mwen nan nesesite kòb la, pa vre? Se move lavi fè m ap fè l e m pa t sipoze nan bagay sa, pa vre? Gade cheri, vòlè w vòlè? Non, e pa sa, men fò w peye m. Eske si w pa t fè nwit la avèk mwen, m pa t achte nwit la nan men w, eske w pa t ap pran kè? Si lè sa m pa t, m pa t, m pa t sèvi w. Wi, m t ap reziye m, men si m fè l se pou w peye m. Paske mwen, m wè mwen menm. Se anpil fanm ki ta bezwen vin vann mwen nwit la la. Ke mwen di non m kanpe. Mwen t an sispan paske m wè ou menm se yon pye devan w te ye, ou te pi prese, se nòmal sa fèt. Non, e pa sa. Men e pa pou di ke pou gen pwoblèm pou sa. Mwen pa vin la pou tout pwoblèm sa yo, tande. Mwen vin touche lajan m, kale m lajan m. Ou kouche m, ban m kòb mwen. Cheri, ti pitit sa gen yon ti souri menm jan avè w wi. Ou wè lè l ap defile pou l al nan chanm nan la, m konn se ou menm. Oh. Epi la se ti fanm ou li ye cheri. Sa vle di menm souri ti pitit la ou gentan wè li souri menm jan avèm, ou gentan wè lè yap defile menm jan avèm. Bon ti pitit la fèt vin la ou gentan wè tout bagay sa yo. Cheri se ti fanm ou li ye. M dwa renmen ti fanm ou, se ti fanm ou li ye. Sa pa anyen si m di w sa, sa pa yon pi gwo pawòl. Poukisa w gentan fache pou sa la? Mwen m pa di w li pou anyen non, sof ke m wè w wè sa twò rapid. Men m pa di w li pou anyen. Ah cheri. Antouka cheri, M gen pou m desann kot bon grenn anba nan mango la. Kote nou prale la? Nou gen pou n al kot yon zanmi la, mwen avèk bon grenn. Men m ap pase dèyè l nan mango anba epi pou m ka retounen tousuit. Antouka biwo mize non. M ap tann ou kounye a. Ou gon modèl lè w wè mwen a bon grenn nou pati. Ou pa janm tounen, m pa konn se kèk kot fanmi men nou. Ale m ap tann ou kounye a. Ah cheri, pa enkyete. Piga nou mize. Pa enkyete, m ap tounen. Oke cheri. Konfyolo sa bon grenn a Manno gen ansanm nan. Fò m fon jan pou m met on fren nan bagay sa wi. Jan bon grenn e nonm tout fanm yo, genlè panse konn y ap vin gate mari m ban mwen la. Se pa sa m ap fè lapolis arete w, paske devan m gen papye. Ah! Ou di konsa ou gen papye cheri? Ou tande sa m di w, ou pa sou. Ou pral ban m patant koko a wi. Ah ah. Se nòmal fò w ban m patant koko a. Ban m di w yon ti pawòl. Èske se ti baton yo oubyen ou serye nan sa w ap di an? Wi. Se kòb mwen m vin dèyè nan men w wi. Wi. Bon, sans ke ou di konsa, koko la gen patant. E mwen menm? Ah sa e bagay. Bon e zouti sa ki gen patant? Sa se bagay ki gade w mesye. Ou konprann? Kale m lajan m. Se li menm pa gen patant. Oh, sa k pase, Manno? Non la tou piti? Monchè, ti dam sa la ki gon pwoblèm avèk mwen la. Sa vle di ke yon ti dam te l al lakay mwen, l al ban mwen yon nwit. L al dòmi avè m. Imedyatman, m di w m ap ba w kòb ou. Bon, Manno, ou konn kiyès mwen ye? Paske m konnen, men m te vin gentan kouche yon fi, mwen dwe pou kò m. Ban m di w, se pa de sa. Depi w te gentan kouche fi a menm kote w kouche l la, kale l lajan l. Bon, gen chans m kite w ale. Bon, pou kèl rezon ou menm tou? Si se yon bagay ou te pi bezwen, ou te konnen se yon bagay ki trè nòmal, ou pa t ap vann mwen kredi? Kisa w te vann mwen kredi a? M pa t vann ou kredi. Kòman w fè te rive vann mwen kredi? Mesye, pawòl pa pou ou, mesye. Se la m te kite w kouche anndan, kilè w gentan leve la? A kouzin, m kouche, kò m ap fè m mal, m fatige, m oblije leve. Kò pa t ap pa fè w mal kouz, ou konnen se kous moto yo, e yo k fè kò w fè w mal la wi cheri a. M leve yon bon moman wi, m wè w t ap pale a mesye an, m pa vle deranje w. Wi, mwen avè l te gon bagay nou t ap regle deyò a la, li soti wi. Ok. Men sa w ap fè la? A ou konnen. M santi m tris, m pa gen kote pou m ale, m fèmen la depi lè m vini an. M bezwen pran plezi. M panse a sa pou ou mèt pran swen w, poze w. Gon pwogram devan la le samdi, m ap mennen w al enjoy. Oh kouzin, ou te dwe di m sa depi lontan kouzin. Men ou konnen, fò m prepare m, fò m gen kòb nan men m epi pou m ka mennen w al Depi lontan m renmen pran plezi m kouzin. Pa gen pwoblèm cheri, m ap mennen w. Pran swen w. Kilè l ap fèt la? M ap mennen w cheri, m ap pwograme pou ou paske m pa ka mennen w san m pa gen ti kòb nan men m pou m fè w enjoy. Ou konprann sa m ap di w la cheri m nan? Oh kouzin, ou ta wè fanm sa rive yon kote. Depi m rive tout gason ap gade m. Se sa m konnen, m konnen w depi lontan. Ah kouzin. Antouka m ap prepare pou ou cheri. Gade non kouz, bon m di w. Ou konnen mesye a soti la. M gen pou m al kote yon moun anba la, m al regle yon bagay ansanm avè l. Men m pa di mesye a si m ap soti. M ap kouri ale pou m ka gentan retounen avan li menm li vini tande. Pa gen pwoblèm non kouzin. An palan de sa, genlè w pa manje? A ou konnen kouzin, m manje wi men kounya ton di m w ap soti avè nou m ap plis manje kounya. Antouka pa gen pwoblèm cheri, enjoy ou lakay ou manje, degaje w. M ap vini kounya tande. Eben ok. Dakò. Si Manno ta vini, m ap gentan vini avan. Ok. Kòm se move lavi ki fè m tonbe nan sa, m pa t sipoze ladan l. Si m kouche ansanm avè w, m pase yon moman avè w pou 300 pèso. Hein? Ou kite sa pase anpil tan ou pa janm ban m kòb mwen. Chak tan m ap rele w nan telefòn ou pa janm pran l. Lè w pran l ou manke m dega. Pou 300 pèso wi. Se bon grann ou mal fè bagay la wi man. Kounya la men l ap manke m dega, li sòti pou l bat mwen. M ap fè lapolis arete w. Ou mal fè bagay la man. Gade, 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 e Manno. Gade, e gade, ou di konsa, m fè bagay la mal. Mèsi anpil. Si fò te byen konprann, Manno. Fò te konprann nan ki fason. Bon grann, bagay sa yo pa vann kredi. Depi w wè moun nan te asepte l Epi l sanwont. Kòman l te fè vann mwen kredi la menm? Ou sanwont. Èske l t ap vann nou diri? Ou sanwont antanke yon jèn gason sanwont. Èske m pa t peye l? Èske l t ap vann diri? Epi dat sa dat ou. Sa t vann kredi, l rantre nan yon bòdèl pou di vann ou 10 liv diri kredi. W ap peye l epi dat sa w kite m ap pale la w pa janm rale kòb la ban mwen sanwont. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi wi. Ban m di w, ou ka ban m nimewo w? Non, m pa kapab. Yon lòt fwa ankò. Ok, pa gen pwoblèm. M poko fin avè w. Ou pa wè, w ap mande nimewo? W ap mande nimewo kounye a ou pral fè yon kou sou misye tou? Sa gade w? Yon kou ou pral fè pou li tou? Si m te fè kou sou w, m t ap cho deja. Li mennen a gran prèl. Sa pa gade w. Wi, men bon, men nou mal fè wi. Oh oh! Depi lè m vini an m gon anvi k ap touye m. Epi kouzin mwen toujou ap di m al kouche, al kouche. Hey, genlè l pa konnen kiyès mwen ye. Bon, antouleka, mari l soti, l soti, men m ta swete ke mari a ta vin anvan. Paske jodi a anvi a fò m pase l. Nenpòt sa m jwenn nan m ap pase. Oh, jodi a fò m pran mari a kanmenm. Hey, hey, sa kouzin mwen panse? Hum! Bon anba m bon, anlè m bon. Hey, si m bay misye yon ti goute, misye ka tou vle ret ansanm avè m wi. Hum, Li pa menm sanble ak kouzin mwen. Nèg sa avè m li sanble. Manno, Atò pou kite l vin batay avè w pou 300. Manno, men sa t pase, men sa t pase Manno. Ou konn kiyès ki rele Bongrenn nan trè byen. Ti fanm nan vini, se yon ti fanm k ap lage, k ap pran plezi l, k ap lage. Imedyatman, li di m l ap fè yon ti lage avèk mwen pou 300 goud. Sa t pase? Ou konn kiyès mwen ye? Li te mèt 2000 goud, m ka vire a ti fanm nan avè l. Kot sa t fè m pa peye manzè, Manno? Manzè pa dous, papa. M t rive, m retounen, papa. Ou wè m di manzè sa. Non men m ap di w, depi w te gentan mete w dwe. Kit li bon, kit li pa bon, depi w te mete w dwe. Non, e pa pou di m pa t ap peye l. Manzè pa dwa nan gare bò Bosiko a. M resi ap kraze telefòn li rele m, rele m, rele m. Ou konprann? Li pa posib. Monchè Manno konn sa k pase, wout la p ap fèt ankò non. Epi m gentan di madanm mwen w ap sot avè m wi menn. Monchè ou konnen ti bwason fòkè l ye. Li di m konsa wout la p ap fèt ankò, mwen m p ap ka ale. M p ap ka fè wout la ankò. Sa vle di, nou ranvwaye wout la pou yon lòt lè. Nou p ap ka ale kounye a ankò non. Ben sa kot pase fò m retounen lakay la wi pase. Anben pa gen pwoblèm. Men an nou fè wout la ansanm non. N a separe anwo. Anben pa gen pwoblèm, an nou prale. Pa gen pwoblèm. Ok man. Monchè l ap dous sa Manno. Sa pa gen pyès dousè menm non papa. Pyès dousè menm menm non. Non men w te pou fè m sin si w wè sa e swing pou te fè m pou m pa t bay kòb la. A monchè Manno kòb sa e kòb pou te ban mwen monchè. Justin! Justin! Kòman? Kot Justin ale la? Kòman Justin vin fè pa bon konsa? A li tann mwen pati l pa ditou? E bagay sa mwen rayi a wi. M pa menm konn pa. Sa ya, a kote la. Kot Justin? Justin pa la. Ey! Sa k pase? Ki sa k pase a? Ou wè sa k pase? Non, mwen m pa janm konprann sa k ap pase. Relax ou. Chita. Alèz. Men sa k ap pase la? Ou leve? Non, m pa konn sa k ap pase la non mwen. Kounye a. Ou ka esplike m? Atansyon. Jocelyne se kouzin mwen. Alò? Alò? Alò m di w Jocelyne se kouzin ou, ou pa tande? Men e pa Jocelyne ki la. Sa k al nan bouch Jocelyne e pa nan bouch mwen l vini. Kòman sa? Li la cheri. Wè jodi a, antre nou. Antre nou? Ya. Pou m dezabiye w, nou fè bagay lan lòt jan. Ou pa pè pwoblèm ou menm? Ki pwoblèm? M fèt nan pwoblèm wi. Yon lòt bagay la fè. Jocelyne se Jocelyne, mwen menm se mwen menm. Kijan? Dezabiye w silvouplè. Ban m ede w. Ede m nan kisa? Kòman se dezabiye w w ap dezabiye w menm? Kòman sa? Ah. Èske timoun ou ye? M pa timoun men m rekonèt Jocelyne se kouzin ou. Jocelyne se kouzin mwen, Jocelyne pa mwen menm. Jocelyne se Jocelyne, mwen se mwen menm. Ki gason? Nou va fè l yon lòt jan. Kòmsi ponyèt ou fini. Ou vle swiv mwen toujou? Ah, mwen m pa konprann sa w vle fè, m pa konprann. Konprann li, konprann li. E kreyòl n ap pale, ok? Konprann li? Yeah. Alèz. M vle pou fi fè respè pou mwen. Sèlman m pa p pran nan pwoblèm nan avè w. Pa enkyete w. Pa gen pwoblèm k ap pase. si l parèt, m bezwen l la. E sa m bezwen an, m vle pou ban mwen avan l parèt. Ok? Wè jodi a yon lòt jan n ye. M vle pou fè m santi m tout sa m pa t janm santi nan vi pa m. Se konsa? Yeah. Piga w jete timoun nan non cheri. Pa okipe moun k ap ba w konsèy di w jete pitit la. Kenbe pitit ou paske pitit se byen pòv malere. Fè pitit ou pa okipe moun k ap ba w pawòl. Men w konnen madanm, m p ap jete l non, m ap kenbe pitit mwen wi. Kòman m ta fè jete l la? Men sèlman, pwoblèm ki se poz m on ti jan pè. Paske ou konnen kòman papa pitit sa ye, se yon papa plen kou pokan tout jounen ou wè l ap mache dèyè fanm. M pa vle pou l kite l nan men m epi mwen menm pou m nan manje mizè ansanm avè l, ou konnen konsa bagay yo ye. Cheri ou p ap manje mizè avè l. E fanm ou ap degaje w, ou okipe pitit ou. Pa okipe, menm lè misye te vagabon, kenbe pitit ou pou fè pitit ou. Pa nan pale anpil avèk misye, li ba ou, li ba ou. Li pa ba ou, fè pitit ou, okipe pitit ou. Ok cheri m nan? Mèsi pou konsèy la, m byen kontan pou konsèy la ou ban mwen an wi. Malgre m pa t gen sa nan plan m, m pa t gen sa nan pwojè m, men m p ap fè sa. Non, piga w fè sa. M ap kenbe pitit mwen. Ok cheri. Bondye ap montre m kòman pou m fè ansanm avè l. M kontan wè w wi, bon kounye a kote w pral la? Lakay la m prale, m sot kot on moun anba la cheri, men ou konnen Manno pa t la, e sa fè m pa p pale avè w twò anpil, paske li pa t konnen m ap soti, li te soti, li kite m lakay la, kounye a m ap degaje m pou m ale, pou m ka gentan rive lakay la avan l vini. Ok cheri m nan? Dosye sa gen move jan, ale non pitit anvan l jwenn nou nan lari a. Dakò cheri, m ap vin wè w wi. Anben ok cheri, m ap tann ou. Dakò madanm mwen. Kouzin. Bonjou dous. Ay. Se dous sa cheri. Kouzin. Pale m de kouzin. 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 Oh my God. Sa m wè la? Kouzin e pa anyen non. Cheri, ou menm ki fè m travay sa? E pa anyen non Yoslin. E nan eta sa w te ye kouzin? E pa anyen kouzin. Fout ou deyò nan kay mwen, fè vit mete w deyò la. Ou menm m ap mete w deyò tou. M p ap viv avè w nan kay. Mete w deyò la, mete w deyò la, pa fè gade w tcheke besye. Men eske w ye la cheri? Ey gade pa. Ey ou menm gade, fout ou deyò isi a, manman kochon. Gade, ou pa vin nan kouzen menm. Pran nan kouzen an tou, mete w deyò la. Mete w deyò. Gade, mete w deyò. Mete w deyò. Mete w deyò. Mete w deyò. Mete nou deyò la. Nou menm. Ey, mete w deyò. Poukisa? Mete w deyò isi a. Mete w deyò isi a. Poukisa? Ou menm ki fè m sa, Manno. Ou menm ki fè m travay sa. Mete w deyò la. E bon bagay ki la, e pa anyen. Mete w deyò. Men, ou p ap rete la? Ou p ap mete w deyò? Ou p ap met rad sou ou, mete w deyò. Wouyy! Mezanmi kisa m ap fè, kisa m ap fè Jezi? Woy! Gad nan kisa mesye a mete m. Avèk kouzin mwen mezanmi, kouzin mwen kraze m nèt. Anmweyy! Woy! Ay Bondye, kote m prale, kote m prale mezanmi kouzin mwen mete m deyò. M pa konn moun nan zòn nan. Atann pa mete w deyò. Mete w deyò. Fout mete w deyò ban mwen. Ale, ban m kay mwen. Bann kochon. Fout nou deyò la. Mesye! Gade kòman kouzin mwen bouzin mesye! Ou wè travay ou? Kijan m wè travay mwen? Ou menm ki fè sa wi. Kijan m te di w non. Se ou ki fè sa. Ou te di m non. Bon w t ap rele anba. M t ap rele anba wè pa ou te pouse m antre sou kabann nan. Poukisa ou pa t di non? M pa t di w non. Anben kounye a m ap wè kisa w ap fè. Kisa n ap fè? M ap wè kisa w ap fè. Kisa n ap fè? Gade pou bouzen yo te met Sara deyò anba kote te rete a mesye. Bon mwen menm m pa gen anyen k ap fè m. Gade m pa gen dwa met fanmi lakay mwen ankò pou jodi a. Ah! Gade yon kaka mesye. Kisa n ap fè? Kisa k gen la toujou la? Gade, nou mete nou deyò la bann kochon. Sa n ap fè la? Apa nou rete la n ap radote. Gade, mete nou deyò karevwa. Nou separe yo. Kanpe! Ey! Ou p ap soti? Oh, men nou sa fèt mwen nan bout kay mwen mesye. Ki la? Kote m fout yo deyò la? Gade! Kote m fout yo deyò la? Gade! Mete nou deyò. Al jwenn parèy wa. Al jwenn bouzen parèy wa. Gyèt manman nou. Bouzen. Kounye a w wè nan kisa w mete m kounye a? Nan kisa m mete w? M pa t di w non. Ou te di m non. M pa t di w non. Lè w t ap rale m pouse sou kabann nan, m pa t di w non. Pa gen lechwa non, w ap chache kote pou w mete m. Kote m pral avè w? Kijan kote w pral avè m nan? Ou pa t di sa sou kabann nan non. Kote m pral avè w? Se pa ou ki te jije m? Ki pou m te jije w? Degaje w. Ale pou wè kote w mete m. M bezwen rad pou m met sou mwen. Ah, men diskisyon an pa piti la. Chèche rad pou mete, mwen menm m pral chèche sa pou m mete. M wè sa m ta fè w wi. Sa w ta fè m? Bonswa mesye. Bonswa Elda. Kijan w ye, w anfòm? Ou rete nan zòn nan? Respè, respè, pa gen. Monchè, men yon pwoblèm m pran la wi menn. Èske w ka ede m limen ta yon vye mayo menn? Monchè, m pap kapab non baz mwen. Sa m te di w menn. So, ou konnen m pa gen talè. Non, menm si m te gen do, pran m pou yon mazèt, m pral ba w li a. Ah monchè, gason a gason menn, ou ka ede m nan fason sa. Non monchè, m pa janm met a moun non ti jèn. Ti cheri, m ap pale ansanm avè w, okey? Pa, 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 m pa mazèt. Wi, m ap tande w cheri, pale. Ou gen sè? Wi, m gen sè, m gen. Kijan w t ap santi w si w wè yo nan lari a avèk yon sèvyèt sou li? Monchè, sa pral depan de jan m pral kwaze sè a, wè m vle di w lan. An ti cheri, pa pran l pou mal. Non, m pa pran l pou mal. Se yon bagay ki pase m, ke l pa t dwe pase m, e m santi m mal poutèt sa. Silvouplè, fè m kado yon rad sè w, m pa konnen kèlkan. Sè m cheri, wè si yon sè m ta kwaze rad li sou ou, l ap dechire w paske yon pakèt jakaman wi. E fi l ye menm jan avè m, l ap konprann mwen. Baz, ou gen de mayo sou men w menm. Fè m kado youn non man. Resan m di w m pap kapab resan. Yo, m pa met a moun menm. On de di lan ras. Se te ou menm m ta pran nan sèvis la wi menn. Sa pral depann de ou menm ti jèn. Gason a gason nou ye wi menn. M konprann sa w di a men. Sa te ka rive w tou wi baz. M konnen sa k rive w, m konnen. M gentan santi sa k rive a la menm. Ou wè m vle di w lan. Ebyen si w santi l poukisa w pa ede nou? Bloke pa sa, mwen gentan wè de moun. Siman e madanm misye ou blo konsa. M gentan wè sa depi nan je w. Pa gen pwoblèm baz. Ou ka ede m ou pa ka ede m? M pap ka ede w non cheri, negatif wi. Woy Bondye, sa m pral fè kounye a? Bouzen pou kite vèmin, machin 100 plak. Kijan bouzen an? Sa w tande a Lady.